Chili se yonn nan peyi anpil moun ap kritike. Anpil moun ap kritike peyi Chili akoz de klima, akoz pwoblèm travay, akoz pwoblèm papye. Mwen pral pale nou enpe. Bonjou, bonswa entènèt, bonswa zanmi m yo. Jodi a nou vle pale nou de Chili. Chili se yonn nan peyi anpil moun ap kritike akoz de klima a. Chili se yon peyi ki gen yon klima anpil Ayisyen pa adapte l avèk klima sa a. Akoz gen moman gen fredi, gen moman gen chalè. Lè moman gen fredi, anpil moun malad akoz fredi sa a, genyen moun ki gen tranchman vant. Paske peyi Chili se yon peyi kote klima a li menm li pa nòmal, klima pa nòmal. Donk, nan sans sa, anpil Ayisyen te panse lè yo vin Chili, se t ap pi mye pou yo, men akoz de jan klima a vin ye, anpil Ayisyen vin santi ke yo pa ka rete Chili. Yo wè swa ke pou yo retounen nan peyi yo, gen sa ki wè ke pou yo janbe pou y ale nan yon lòt peyi. Chili se yonn nan peyi tou kote pwoblèm papye a li menm li bay anpil, anpil tèt chaje. Pou yon moun arive jwenn papye nan peyi Chili, ou ka fè 1 an 6 mwa ou depoze papye, papye ou pa janm sòti. Chili ankò se yonn nan peyi kote lè ou depoze yon papye e yo pa ba ou repons lan fasil e se si akoz ou pa gen papye sa, gen anpil tramite ou pa ka fè. Men peyi Chili se yon peyi ke depi yon moun ou vin ladan li, ou konnen kisa w ap fè pou jere tèt ou, ou mèt kwè m, sitiyasyon an, moman ke ou te pase Ayiti a, kote ou pa t ap travay, ou pa t ka reyalize anyen, ou pa t ka satisfè paran ou, zanmi ou, depi ke ou vin Chili, Bondye fè w ap travay, ou pa pè, ou pa pè move moman, paske pa gen peyi ou rive, ou nik rive e ou jwenn tout bagay fasil. Menm si klima li menm li pa nòmal, men peyi Chili li bay anpil avantaj. Anpil avantaj, ou menm ki konnen kisa w ap fè, ou menm ki gen yon objektif, ki gen yon kote w vle rive, ou di ke ou p ap dekouraje. Paske moun nan mèt rive nan kèlkeswa peyi l rive a, lè ke li fèk rive, anyen pa fasil. Se sa k fè, anpil fwa, Ayisyen an, anpil fwa, Venezyelyen an, li vin nan peyi Chili, anpil nan yo dekouraje. Akoz yo di ke nati a, tanperati a li menm li pa adapte ak yo. Men, de tout fason, li enpòtan pou ou konnen ke nan lavi, anyen pa janm fasil. Pou reyalize yon bagay, li pa janm fasil. Men se volonte, se detèminasyon pou w genyen. Infwa ke ou gen volonte, ou gen detèminasyon, ou kapab reyalize anpil bagay. Se pa sèlman nati a, paske nati a li menm, li ka toujou pa bon pou ou. Men pa bliye, nan kèlkeswa peyi ou rive a, li ka toujou pa pote fwi pou ou. Se sa k fè, ou menm ki Chili, malgre li menm tanperati a li menm li pa nòmal oubyen ou pa adapte avè l, se pou pa dekouraje, se pou travay, travay e pou pou ka satisfè tèt ou, satisfè bezwen ke ou genyen.